E bonswa tout moun, mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi an se 27 desanm 2021. E ane a ale. E n ap swete tout moun pase yon bòn ane 2022. Kòm ane 2021 an te osi difisil pou nou tout, ke sa k anndan peyi a, ke sa ki deyò peyi a. E nou fè yon apèl a inite pou tout moun. Paske san inyon an, nou pa gen anyen n ap ka fè. Fòk nou met tèt nou ansanm pou n fè l tankou tout lòt nasyon fè l. Lè peyi nou an danje, pou n deside pou n di bon, vwala ke fòk nou fè yon bagay pou nou mete nou ansanm epi pou nou jwenn yon solisyon a kriz peyi nou. Paske sa ap bon pou nou tout. Menm si nou tout pa gen menm fòs, men kanmenm l ap bon pou timoun nou k ap vini, pou fanmiy nou. Donk li enpòtan nou wè peyi nou nan yon kafou ki difisil pou nou met tèt ansanm pou nou goumen. Nou ka konprann premye minis ki la, jiska prèv di kontrè, misye se yon nèg ki enplike jis nan zo nan sasina prezidan nou. Men tou otan ke lajistis poko di anyen sou sa, donk se li menm nou gen la. Mwen menm, m pa nan misye menm, ni de pwè ni de lwen. Bon, m pa nan misye menm ditou. Men kòm se li ki la, se yon peyi nou genyen, e la pa gen mank ladan l. E m panse ke fòk nou tout met tèt nou ansanm pou n fòk nou tout met tèt nou ansanm pou n fè sa n gen pou n fè a, ou konprann. Paske mwen menm se te pou misye m pa nan misye, men se li ki la, se li ki gen mayèt la nan men l, se li k ap depanse kòb leta. Mwen menm gen de bagay misye ap fè la, mwen m ap swiv li de prè ou de lwen. Mwen menm, e Jovenel te nan konba sa tou. E m swete misye fè yon ti pa tou piti. Kisa l ye? Se akoz de yon pakèt moun ki sòti an Ayiti akoz de kriz ki t ap brase bil peyi an, ki antre Repiblik Dominikèn, Lafrans, Kanada, Chili, tout lòt peyi yo, Etazini. Epi yo still gon chèk nan leta k ap sòti. Epi, lè mwa rive, finans pa menm ka peye moun yo menm. Alò nou gon pakèt lòt moun k ap travay, ki Ayiti, ki bezwen travay, ki pa ka travay. Pandan moun nan kouri l ay dè tps Etazini, epi chèk li ap sòti Ayiti, l ap fè de kòb. Donk, mwen menm, pandan nèg yo pran dispozisyon sa, premyeman nan ona, nan DGI, kòmsi pou nèg yo bloke chèk. Pa bloke chèk non, pou yo pa fè virman ankò. Paske nou konnen avèk virman bankè a, menm si moun nan pa al travay, il sifi ke li jwenn yon direktè jeneral ki bay yon avi favorab kòmsi li antre de travay, li antre sòti, oubyen fò moun sinye pou li, donk, tout bagay ap pase. Men kòm kounye a yo fè bagay la kòmsi pou moun yo vini an chèk, ou konprann? Se chèk, e si nou wè ti mayo sa konsa, nou pa bezwen defense ki la, ou konprann? Bay lajan k la. M sale dread la sou track sa. E Rolex ki la tou, ou konprann? Pa enkyete nou. E m sale dread mwen an depi Sendomeng. Pè Louko, salitasyon pou ou. Easy, easy, big up. E wi. Donk, nan inisyativ sa misye pran, mwen menm la, m avè misye 100%, paske mwen menm se peyi m wè, m pa wè enterè pèsonèl mwen, paske, e donk, jiska prezan la, mwen pa Ayiti, mwen p ap travay Ayiti, mwen menm mwen vle peyi a mache, m gen dola 50 mwen k ap desann anba chak 15, chak 30, donk mwen menm m vle wè sa nèg yo fè avè l. Si tout fwa yon pati nèg chita deyò peyi a tankou mwen menm jis kote m ye a la, e tandiske m gon chèk k ap sòti Ayiti, yon pakèt moun Ayiti pa ka travay, li pa nòmal. Donk, bloke tout virman, epi peye moun yo pa chèk pou moun nan vin touche ak pyès li. Moun ki pa touche, pa la. Si w pa t gon deklarasyon kòmsi yon òd medikal ki te fè w deplase, donk ou pa ka la. Se vòl sa ye. Donk, m mande nou pou n kolabore avèk Ariel Henry. Se pa paske m konn misye, m pa konn misye nan peti nan peti, paske mwen menm prezidan Jovenel, se nèg Nòdwès lakay mwen ye, se yon nèg mwen te renmen anpil, anpil, anpil. Malgre te gen de ti fay, men se yon nèg m te vrèman, paske misye pa t bezwen fè anyen pou nou menm moun Nòdwès. Paske nou menm nou moun Nòdwès, e prezidan vini si l bon, li bon pou nou tout, men nou pa viv de prezidan. Nou se moun ki kwè nan travay latè, e plis nan dyaspora, biznisman tou, ou konprann? Donk, n ap toujou ka fè kòb nou, n ap toujou ka manje. Il sifi ke mwen nou te jwenn wout sa de Kafou Jòf jiska Ansafolè, m p ap ba w manti, nou pa t bezwen anyen ankò nan men prezidan. Se sa sèlman nou te bezwen. Oubyen mete yon waf pou nou nan zòn nan, ke nan zòn Senlwi di Nò anba, mete yon èpòt nan zòn Pòdepè. Bon, si Pòtoprens vle kraze, kraze, ki mele nou. Donk, jodi an, kòm se misye ki la, ke nou avèk misye nou pa avè l, ann sove 2022 a. Ann wè sa n ka fè. Ann wè èske misye ka fè eleksyon, mwen m pa konnen. Paske fè eleksyon e pa li k pral gen, se yon moun k ap genyen. E pa, ann pa met nan tèt nou ke yo pral vòlè eleksyon. N ap met tout fòs nou nan batay la, nou menm jèn, pou n vote moun nou vle a, pou n voye moun y al vote moun nou vle a, donk pou n jwenn yon prezidan eli e 2 senatè kredib. E pa menm vye sa n te genyen la dènyè mwa k pase, mwen k pral goumen la pou manda dezyèm lendi mwa janvye. Moun sa yo depi anlè yo sipoze ale. Pa gen anyen k pou bloke yo. Mwen, m gen senatè lakay mwen ki se Kedler Augustin, mwen menm, m pa ta vle misye deyò, men kanmenm, nou pa travay mesye. Nou pa travay fòk nou ale. Donk, gon lòt bagay misye fè ankò, misye make yon lòt pwen ki trè enpòtan. Si se vre, konsènan de Samy Handal, yo voye lèt la fòmèl ba anbasad la Turquie an Repiblik Dominikèn. E anplis de Palacios Palacios, yo te bay tan avoka yo mande pou lage li. Yo voye yon dezyèm dokiman pou yo voye misye Ayiti. Si se vre, sa vle di fò n bay misye yon ti chans. Ou konprann? Paske mwen menm, m pa konn bay politik nèg Ayiti. Jodi an, ou ka wè nèg yo ap fè sa yo gen pou yo fè a la, y ap di tout sa yo gen pou y ap di a la. Petèt misye pa konn anyen. M pa ka jije l. Ou konprann? Kòm non misye te lonmen, e misye pale avèk moun sa a nou konnen se yon asasen li ye, plis misye met yon pakèt nèg John Joël Joseph nan pouvwa. Donk, moun sa a, fò n gon jan pou n fonksyone avè l, pou n mete yon ti jan pou moun ka konprann li. Men apa de sa, n ap kolabore a misye, ou konprann? Epi pou n wè sa n ka fè pou n sove 2022 an. Misye gen pou l al Gonayiv, bay chans li, ou konprann? Epi pou n wè sa misye vle fè. Paske peyi a kounye a avèk rezo sosyo, se pa menm bagay lontan k gen la. Nèg ap wè tout sa k ap fèt, radyo tradisyonèl yo la, rezo sosyo la, telefòn yo la, nèg ap wè tout sa k ap fèt. Si se peyi a pou n fèmen pandan misye fon magouy, n ap fèmen l. Men jiska kounye a, nou wè misye ap make de bon pa, ou konprann? Se pwoblèm Matisan l poko ka rezoud, men misye ap avanse la. Ann bay chans li pou l avanse, paske mwen menm m pa konn misye ni nan peti ni nan peti, e m di nou sa e bon nèg mwen vle. Toutan misye pa ka pwouve ke l pa t konn anyen nan bagay Jovenel la, m pa konn afè misye. Ok? Men mwen menm, lè yon nèg fon bagay ki bon, mwen di w li bon. Tankou bout patat si a la, misye ap bwè tout jounen la, l ap fete, men kòm nèg sa pa ka kazèk nan peyi. M pa kwè misye ap ka menm ay ple. Aprè misye fin nan pouvwa sa menm plede li p ap ka ay plede nan pakè de Pòtoprens. Nou konn kiyès m ap pale, m pa bezwen non nonmen fè moun pou misye. Misye pa peye sa, m pa fè bagay sa. Si nou wè look la chanje, ou konprann, se ane a k ap chanje, epi m chanje look tou. Ou konprann? E m mete m yon lòt jan paske bagay yo mande chanjman. Ou konprann? Donk, cheve a te yon ti jan, m te konn fè l yon lòt jan. M desann li pla, epi m fè bab la tou pla, ou konprann? E se a felisite kanmenm, paske gen moun ki kòmanse felisite m, yo di m bon, ane a chanje, m chanje yon bagay tou. Ou konprann? Ekonomikman, kòm peyi a te yon ti jan, e tout, e bon, lemonn ki te an boulvès. Sa pa t mache, men kòmsi look la nou chanje l. Epi n ap wè kòman sa va ye. E m pa t ap pase sou rezo a, men pou m te ban nou ti enfòmasyon sa yo. E m panse ke li enpòtan, ou konprann? E o kou de la semèn, si gen enfòmasyon, m ap enfòme nou. E m swete nou tout kouraj, pèp ayisyen. Bòn ane. Yon gwo anbrase byen sere. E m swete nou tout, n ap fè wout la ansanm 2022 a. E pou sa k pase nou nan 2021 an, pa pase nou ankò. Se te yon plezi pou m te avè nou jodi, lendi 27 desanm 2021 an. M p ap fè bagay Ariel Henry ak pral di nou an 2012 la non. M salye Ariel Henry sou plat sa.